Yes, byenvini sou Creole Tech. Donk, jan m te anonse nou, jodi an mwen pral montre nou kòman nou kapab jenere lajan pandan w ap gade videyo sou entènèt. Donk, m espere w ap gade videyo sa a jiska lafen, paske nenpòt etap ou ta sote, sa ka rive ou pa rive atenn objektif ke nou te fikse pou ou nan videyo a. Donk, pa bliye abone avèk chanèl la, se Creole Tech, epi jèm paj nou sou Facebook, swiv nou sou Twitter, Creole Tech. Jodi an nou sou Tipeee. Tipeee se yon paj patisipatif, se TIP triple E. Jan w ap gade l lan la, nou gentan kòmanse ranpli tach yo pou ou, pou ou ka ale pi vit. Lè w fèk rive sou paj lan, w ap wè l prezante konsa. Ou prale nan s'inscrire, lè w klike sou s'inscrire, l ap vin ba ou paj sa la pou enskri. Ou kapab enskri avèk kont Facebook ou, konsa ou kapab enskri avèk kont Google ou. Donk, m ap enskri avèk kont Google mwen. Non bezwen fè lajan, se non m ap chwazi pou bay paj la. Sa a se email ke m kreye pou kapab resevwa email, donk, pou enskri sou paj lan. La a se modpas. Modpas la, jan w wè l make a, li mande w pou l gen omwen yon lèt majiskil avèk yon chif. Donk, nou pral mete modpas. N ap konfime l. N ap kwoche sa yo, kwoche, kwoche, n ap desann e n ap pwosede avèk enskripsyon an. E sa yè, kont mwen an, li kreye. Lè w fin kreye kont la, l ap ba w paj sa a, l ap make créer ma page. La w ap klike sou li pou kreye paj ou a. Ou pral kreye paj tip ou a. Ou pral kreye paj tip la. La se paj tip la ou pral kreye. Se alèd de paj sa a ou pral kòmanse jenere lajan. Dabò, yo mande pou chwazi yon non. Bezwen fè lajan. Li valide, w ap wè sa vin kwoche an vè, sa vle di l valide. Lang w ap bezwen pou paj la ye a, si se fransè, si se anglè. Donk mwen menm mwen kite l an fransè pou plis moun ka konprann. La a, ou pral seleksyone yon fichye kèlkonk. Admeton ke mwen mete sa a, Creole Tech. Epi, ou prale nan kategori. Ki kategori? Èske se art, culture? Èske se illustration, cinéma, fashion and beauty? Èske se jeux vidéo? Mwen menm, mwen chwazi mizik. Men ou menm, ou te ka chwazi nenpòt lòt. Lè w fin chwazi l, w ap desann anba, w ap fè etap suivante. La, nou pase etap sa a. Yo pral mande w la pou mete yon imaj. Mwen mete Creole Tech toujou. Nan lyen sosyo yo, y ap mande w pou mete yon lyen kèlkonk. Li kapab lyen Facebook ou, li kapab yon lyen kèlkonk. La, m prale sou Twitter. M pral pran lyen Twitter Creole Tech la pou m mete ladan. Bon, vo mye m pran lyen Facebook la. Ok, la mwen pran lyen Facebook Creole Tech. Mwen pran lyen Creole Tech la, epi m fè swivan. La se deskripsyon, deskripsyon an sa se apre, paske nan deskripsyon an sa ka rive, si w fè yon bèl deskripsyon, kòm se yon sit patisipatif, si w fè yon bèl deskripsyon, sa ka rive yon donatè monte sou kont la, li wè bèl deskripsyon ke w fè a, li deside fè w don. Donk li ka fè w don 5, 3, 10, 40 ewo. Donk sa pral depann de li menm, sa pral depann de travay w ap fè, sa pral depann de kontni ke ou pibliye. Donk si moun nan renmen kontni ou pibliye yo, li ka fè w yon don. Sa mwen menm, mwen pase a letap suivant, paske pou kounye a, sa pa tèlman enterese m. E la, se tip de kolèkt. Sa ankò pa tèlman enterese n, n ap fè etap suivant. Entènèt la lan. La yo mande w tip de kolèk w ap fè yo, si se pa mwa oubyen pa kontni. Donk, kòm pa mwa tou koche, nou mèt tou kite l sou pa mwa. Donk, se jis fè etap suivant. La nou rive nan finalizasyon an. W ap gade tou le 3 sa yo gentan koche vè, nan bò sa gen youn ki koche vè, gen 2 ki pa ko koche. Nan 2 ki pa ko koche yo, se kontrepati. Kontrepati a, se lè moun nan fè w don, se konbyen ou menm ou pral bay tip. La w ap met yon tit ki se bezwen fè lajan. Sa se non mwen chwazi paske nou menm la k ap gade videyo a se lajan nou bezwen fè. Nan pri a w ap mete 1 ewo. La se 1 ewo. La ou pral mete yon short description. Ou ka mete yon kout deskripsyon epi anrejistre. La ou anrejistre, li vin vè. Pèsonalize grafik lan, donk sa pa tèlman enteresan. Ou kapab aktive paj lan, aktive ma page. Otomatikman ou aktive paj lan. Gen yon onglè ki pral monte, se la li pral ba ou posiblite pou gade videyo a nan yon ti fenèt. Donk, entènèt mwen yon ti jan lan, m panse n ap konprann. Ok. La, w ap mete enfòmasyon yo, men enfòmasyon sa yo dwe verifye. Donk, ou p ap mete fo enfòmasyon. Donk, paske enfòmasyon w ap mete la yo, se menm enfòmasyon sa yo ki prale nan, lè w pral chèche mod de pèyman an, si w ap bezwen peye moun nan pa PayPal oubyen pa yon bank an Ayiti, oubyen nenpòt kote ou ta ye nan lemond, se menm enfòmasyon sa yo ou dwe soumèt. Donk, si la a ou te mete yon fo non, donk, l ap ankò pi difisil pou w jwenn kòb ou a. Donk, mwen sijere w mete bon non ou, tout enfòmasyon pèsonèl ou, dat de nesans, adrès et autres. Paske pou verifikasyon, avan yo voye lajan, avan yo voye lajan ba ou pou verifikasyon, y ap mande w yon pyès. Yo kapab mande w paspò, kat idantifikasyon nasyonal. Donk la, m ap mete yon non. Donk, piske kont sa m pa bezwen l, donk mwen jis kreye fè lajan. Fè lajan, bezwen lajan. Se jis pou m montre nou. La, ou mete yon adrès kèlkonk. Ou mete yon adrès kèlkonk. Ou mete la, se Creole Tech kòm non d'entreprise. Ou mete yon nimewo telefòn. Nimewo telefòn antrepriz la. La, ou mete yon vil. Ou mete yon rejyon. Yon pwovens. Achte. 4310. Sa se yon kòd postal kèlkonk. Epi ou fè aksepte. Epi dat de nesans la. 20, donk, dat de nesans kèlkonk, 20 avril 1900, bon, 1980, 92, 91, 96. Men fò gen 18 an ou plis. Donk, fò pa fè l apati de 2012 oubyen 2013, 2014 ale. Fò ou fè l odela de, anba ane sa yo. Ou ka fè l an 2000, paske l gentan an 2019, w ap gentan gen 19 an. La, w ap aktive paj la. La, yo di w sa yè, paj ou an, li bèl e byen aktive. Se apati de la ou pral kòmanse fè lajan. Lè w rive la, w ap make Clippy, soutne bezwen fè lajan. Se la ou pral kòmanse jenere lajan. Nan gade videyo yo, jan m te di w la. W ap klike sou regarder la vidéo. Ou klike sou li. Sa se yon videyo, sa se Yona Fink, Shut Me Down. La, ou klike sou videyo an, e videyo an ap jwe. Lè videyo an ap jwe, ou pa gen pou ni minimize onglè a, ni ouvri yon lòt onglè sou li, oubyen fè kwakseswa sou li. Videyo ap pase, se kite videyo an pase. Toutotan videyo ap pase, anba w ap wè l make Votre tip sera pris en compte à partir d'une minute de visionnage. Donk, se apati de 1 minit pandan w ap gade videyo an, tip la ap pran an chaj. Otomatikman, li rive nan kochè vè lan, y ap voye yon mesaj ba ou pou di w yo voye 0.3 ewo sou kont ou. E apati de la, mwen menm, m pral montre w nan tablo de bò la, nan dashboard ou, kote 3 ewo sa a ye, e m pral montre w kòman ou kapab ogmante kòb sa. Mwen sijere nou tout k ap gade videyo sa a kreye divès kont Gmail paske toutotan ou gade videyo plis, se toutotan ou fè plis kòb. Sa a se kont Gmail mwen an, m pa ka gade plis ke 2 videyo sou li pandan yon jounen. La a yo voye 0.3 ewo ban mwen. Mesaj la monte an vè, yo voye 0.3 ewo bay fè lajan. Donk, otomatikman, mwen gen yon kont Gmail, m ka gade 2 videyo sou li pa jou. Kidonk, 0.6 ewo. Men, si m gen 10 kont Gmail, miltipliye 0.6 ewo pa 10 kont Gmail pa jou, donk, m panse nou menm n ap wè konbyen kòb l ap bay. E si w ta deside gade chak videyo sa yo 2 fwa, w ap miltipliye l pa 2, w ap wè konbyen kòb l ap bay. La, yo gentan voye kòb la ban mwen, m ap minimize l. M prale nan tablo de bò. E m gen 0.3 ewo. Sa a pa gen manti ladan l. 0.3 ewo. La a m prale nan ma page ankò. M prale eseye gade yon lòt videyo ankò, men sèt fwa si, se sou yon lòt kont Gmail. La a yo di m, fò m pasyante, fò m tann 58 minit, donk tan reglemantè, pou m gade videyo a ankò. Ok. La m ap refresh paj lan. Otomatikman m refresh paj lan. L ap toujou rete menm jan an. Sa pou m fè, w ap ouvri yon lòt kont. W ap ouvri yon lòt onglè. W ap fè copy paste menm kont Tipeee w lan. Apati de la, li pral mande w pou login sou yon lòt kont Gmail. Ou aksepte login sou yon lòt kont Gmail. Ok, admeton ke m ta pran kont Gmail sa a. Li te deja otorize sou machin nan. Men ou menm lè w ap mete l, l ap mande w pou, l ap mande w pou ou menm ou mete modpas. Ok, mwen mete modpas. La, yo ban m menm videyo a pou m gade. Donk, ou menm sa ka rive se yon lòt videyo yo ba w pou gade. Men, Tipeee yo ap toujou pran an kont, y ap toujou voye kòb la ba ou. N ap kite videyo an mache jiska 1 minit. Apati 1 minit, tip la ap pri an kont, y ap voye kòb la ba ou. Donk, jan m te di nou an, toutotan ou kreye plis kont Gmail, se toutotan y ap voye plis kòb ba ou. Donk, toutotan w pase plis tan sou li tou, se toutotan w ap fè plis kòb. Apre sa, mwen pral montre nou kòman nou kapab ale pou nou voye enfòmasyon pèsonèl e seuil de paiement an, èske se 30 euro, èske se 50 euro n ap mete l. Donk, apati de konbyen kòb nou kapab retire kòb nou sou Tipeee. Donk, y ap fè transfè la pa PayPal. E de kont PayPal ou, ou ka fè transfè an Ayiti nan nenpòt biwo transfè via avèk Xoom, ki se yon konpayi transfè an liy. E yo voye 0.3 euro ban mwen, m ap minimize l. Mwen prale nan tableau de bord, la l ta dwe 0.6. E vwala, se 0.6. Donk, au fur et à mesure m ap gade videyo, se au fur et à mesure ke kont mwen ap ogmante. Donk, toutotan m ap gade videyo, m ap gade videyo, m ap gade videyo, se toutotan sa kont mwen ap ogmante. La, m ale nan mes versements. Donk, m pako gen okenn vèsman, paske m pako gen, m pako pran pyès kòb sou li. Sa se kont la nouvo. Men otomatikman, ou kòmanse pran kòb, tout vèsman yo ap vin monte la. La ou prale nan paramèt. Nan paramèt la, se la, èske w ap pran kòb la pa Visa, pa Mastercard, pa PaySafeCard. Sa se enfòmasyon bankè yo. Men ou menm an Ayiti, l ap pi fasil pou ou si w ta pran l pa kont PayPal. PayPal la pi bon pou ou. Aprè nan videyo sa, aprè videyo sa, nou pral montre w kòman ou kapab kreye yon kont PayPal. Donk, men anba a, enfòmasyon ki pi enpòtan an, anba a, pou sètifye kont la, fòk ou kapab voye swa foto paspò ou, swa foto kat idantifikasyon nasyonal ou, recto verso. Donk, non sèlman w ap voye foto kat la, w ap voye do kat la tou, pou yo kapab gen enfòmasyon pèsonèl yo avan yo voye kòb la pou ou. Donk, la ou te sou Tipeee, sa se ou nan platfòm kote ke ou ka jenere lajan sou entènèt. Donk, mèsi avèk ou menm ki te pran tan pou te gade videyo sa. Nan lòt videyo, nou pral montre ou kòman ou kapab transfere lajan ou fè sou kont Clip Tipeee ou yo sou kont PayPal ou. Donk, pa bliye abòne avèk chanèl la epi pataje videyo sa avèk zanmi w, avèk fanmi w ki ta renmen fè lajan menm jan avè w. Bye bye, ciao!